ou menm? Men ou pa isit la oubyen? Non, manman m Plato. Li te voye m kay kouzin li pou l ka mennen m lekòl. Men anfèt mwen pa vle. Non, ou pa vle al lekòl la? Non. Poukisa ou pa vle al lekòl la? M pa konnen non. Li genlè pa vle tonton Peter konnen. Ki jan w vle tonton Peter konnen? Pa vle ki konnen kisa? Li ap pale la, m kache nan kwizin nan pou m tande. E sa w wè si m ta mete w lekòl? M t ap kontan, mesye. La ou gentan kontan? Poukisa ou pa mete w alèz? Pou mwen tèt mwen pa kale m. Ou konnen w se yon bèl tifi men poukisa w ap trete kò w konsa? Ou pa rele sou kò w. Depi lè m vin nan m wè w yon sèl rad poukisa? Rad manman m pa achte pou mwen, men anfèt mwen pa vle m chanje. Kilè w vle chanje rad la menm? Hum. Sa w wè si m ba w kòb pou achte rad oubyen m bay? M pa bezwen kòb ou mesye. Si w pa vle l la menm. Plis m pa ka wè rad sa menm. Plis ou pa chanje l menm. Rad la sal menm. A di l ou pa benyen tou? M benyen wi mesye. A jan m wè si w gen yon sèl rad ou pa janm chanje kilòt sou ou tou? M fè sa wi. Epi w toujou yon sèl rad poukisa? Madanm mwen di depi m chanje rad m ap pede chanje rad m ap pran tonton Peter nan men. Oh oh! Hey! Ou se yon bèl ti fi men cheri sou kòw men. Wi matant mwen pa vle, ou pa menm lekòl li pa vle mennen m. Si m ta wè w bèl nan kay la li tap bon anpil men paske ou se yon bèl ti fi men paske m renmen matant m renmen matant ou wi m pa konnen. Poukisa w ap di m tout bagay sa yo mesye? Paske èske w pa kwè nan tèt ou ke w bèl? Hein? Wi. Epi ou pè? Ou genlè pè m? Non matant mwen m pè sèlman paske l renmen bat mwen. Kijan l bat ou an? Yo lè l vini m ap pale avè l. Kijan l ap leve men sou mwen? Ki laj ou? M pa konn laj mwen non mesye. Ou serye menm? Wi. Kijan ou pa konn laj ou? Paske manman m pa janm vle di m. Kijan l pa vle di w la? Fò w pa sa pou mwen menm, mwen se timoun tankou mwen. Epi sa, ou pa gen yon isit la? Kòman? Ou pa genyen al vin chèche isit la? Li te voye m vin avè w, men m pa konn li pou m konnen. Ou pa konn li? Ou pa fè djounen Oh, fò w al lekòl wi menn. Matant June pa gen tan. Poukisa w pè m? M pa pè matant mwen vin la pou l kale m. Kijan pou l kale w la? Ban m la pou l kale w menm. M panse w konnen w vrèman bèl. Mèsi mesye. La fò w rele sou kò w wi menn. Mwen met men m. Ou konn sa sa ye? Matant m ap kale m si l wè l nan men m. Bon, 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 ou konn sa l di. Nenpòt sa l ye. Mwen menm kenbe sa, pran sa. Kisa l ye? Men pran lè w fin pran l m ap di w. Lè sa w ka achte rad avè l. W ap jis, kòm ou di w pa konnen fè djoun. Fè djoun al nan nenpòt bank avè w epi l ap jis lonje papye sa epi l ap ba w kòb. Mèsi mesye. Mèsi mesye. Pafwa li kò li menm. Ba sa anndan wi. Dakò mesye. Al fè travay ou. Mwen matant tou bèl paske la li pa bèl. Epi mwen pran kote bay. Vye frè fò w pa dekouraje si lavi ap pran w a kout pye. Mwen konn mizè a di se vre, men move van va sispann soufle. Kanpe la. E gade sa m sot di mesye. M tande tout sa w di a toujou seri. W ap detale sou mwen. Wi. M pa menm jalouzi sa la non. Chita. M chita m gen pou m pale avè w. Chita Lele. M ap tande w. Ou bay ti Jocelyne twò. Fò nou jere dlo sa li menm. Non, bay ti Jocelyne kòb. Ki kòb ou banm bay kòb la? Oh, m ba, m ba, m ba, Ba, m bay ti Jocelyne kòb. Ou ba l kòb. Ok, ti Jocelyne, ti Jocelyne pa konnen kijan l ap fè ale tire chèk sa. Men, ou pa la. Enben, w ap plede. Men, m pa ba l kòb, m ba l yon chèk. Nan men ti Jocelyne? M fini m sou W ap kache di w papa. E pa papa non sè m. Depi lè mwen te vin nan kay la. Tout sa, e pa ti non. So, jan mwen la. Poukisa n ap trete ti fi a konsa? N ap, ou wè m konsa? Se li sa l ap trete bagay sa. Ki bagay sa m tande a? M te, bon m di w, pandan w ap di sa m te gen lide fè anpil bagay pou ti Jocelyne men konnen se sou kont Peter a jis la men gen de bagay mwayen enpeche m fè. Kidonk, mete l lekòl, achte rad pou li. Li se yon bagay lekòl la, m ap jere sa. Men an kachèt pou yo ye. Men ok, m ba l an kachèt. Sa. Sa, kiyès k ap mete deyò a? Li sa la. L ka mete m deyò, mwen. L ap mete m deyò. M ap fè yon kachèt pou ti Josline. Non, men ti Josline. Nou, fò achte rad avè l, men. Ti pa lèd, men nou, n ap maltrete l nan kay la. N ap maltrete, wè, li sa la. Ah, yo, fò m pale de sa nan, men, oh. Ben, ok, m ap fè sa. Epi, ey, fò m pale a sò la, wi. Ok, m ap fè sa, men. Oh, sò a, m fè sò a, sò l fèk aji ak sou mwen, wi. Mwen pa gen chans. Nan ti Josline fèt sòl andeyò. Mwen pa ka pran sa. Yon bèl ti fi li ye. E li sa la k ap maltrete. Ti Josline, woy! Dat m ap rele ti fi sa la. Pèsonn madanm. Vin chita. M tande tout sa w sot di a li. Kot sa li rive w la? Mwatye pou mwen, mwatye pou ou. Pa di m konsa non. Ah, ti Josline m pa konsa. Lè m ap sot lekòl la, m pral sòti pou ou, epi kan Lisana ap sòti, m ap pran pou nou al achte rad. Epi lè li te pale m de afè lekòl, m ap mete w lekòl. Men an kachèt wi, pou Lisana pa konnen. Dakò matant, m t ap kontan. Pa rele m matant ti Josline, w pa konn non m June. June, repete, June. June. Ok. M ka met matant dèyè? Ah, June ti Josline. Alò l gen menm laj avè m wi. Dakò matant June. Epi li pou pran mwen ak Venus. Wi. Ou mèt ale. Kounye a, e, ti Josline. Sa mouchwa Lele ap fè nan men? Ala li te byen lèd, li pandan m t ap fè travay epi m pran l, m ta pote ba li nan chanm nan. Ah, pa antre nan chanm pou mwen ale. Pou Lisana pa vin jwenn nou la. Ale non. Dakò matant. Ou wè Daïcha li menm? Daïcha li menm, m pa nan pale avè l. Kounye a gade. Ti Josline li renmen. Kounye a, Lisana konn la, p ap gen reyas, p ap gen dola ankò non. Ap gen zen, ap gen zen. Bagay sa twòp pou mwen, m pa ka di anyen non, si l renmen l. Ti Josline bon, a vwayaje la la sonje m. Mwen men, egare wi. Soufflé, va sispann soufle. Ou di jenès w ap fin gaspiye, e ou pa wè kot sa pral chanje. Fò pa kite w dekouraje. Bonsoir. Bonsoir. Anfòm? M anfòm. Ou gen lè ap soti? Oh, m santi m ta pral fè la vrèman. M pa wè kot m mete kòb lan, m oblije. M gen lè ap oblije rete. Ki jan w oblije rete? Pa gen kòb anndan? M ap pale avè w, ou pa ka pale avè m nan telefòn ou, sa sa vle di? Sa gen pou wè? Dezyèm. Bako, bebe, ou konprann. Ey, sa w pral fè nan chanm sa yèswa la? Se paske m tande pye Pete ap vini, m oblije tounen. Ah, Pete ka vini? Yep. Nou pa bezwen pè, trè byento sa ap fèt. Baz, ey, fè m bay bagay sa la non. Pa fè m sa. Non, non, fò w ap nan Ey, soti men mwen. Fè m sa. Ou fè m pran nan kay. M gen dwa, m gen dwa. Gade pou lakay mwen m fè sa m vle a. Ou pa fè m mal konsa. Pa fè m mal konsa. Mwen chita sou ti ban sa genlè. Mwen vini. Mwen vini, m bay vag. Yo, ou ka pale avè m, sa w bezwen menm, m bezwen menm. E sa, ey, ou pa menm bezwen menm, sa ki pase nan kay sa konsa la? Sa k pase? Yo, m pèmèt li pale avè w konsa men. E sa w fè tifi a konsa? Ki tifi? Ti Josline. Oh oh! Ah ah! Kòman sa m ti Josline nan? Ey, sa l ye pou ou? On timoun k ap travay avè m li ye. Gade l ap bay manti. Ki manti m ap bay la? Ki manti m ap bay la, Lele? L ap bay manti. Gade wè si m pa konn ti Josline e kouzin ou li. Kouzin. Ey, e wè m pa di piten an. Fè respè w tande. Fè respè w tande. Ti Josline se kouzin mwen. Kote m konn ti Josline? Ou pa konn ti Josline? Non. Ou pa konn ti Josline? Non. Kote m konn ti Josline? Se pa fòt avè n t ap rele l wi. Ou pa konn ti Josline? Kot June? June pa la. M pa mande June. June pa la. Ou pa konn Josline? June pa la, m di w June pa la. Ban m rele Peter. June. Ey, pa fè m bagay konsa tande. Bon, Josline kouzin ou, ou fè ti va pase mizè konsa nan kay men. Li pa kouzin mwen m di w. Ba ou gen menm siyati avè w, pa vre? Sa ka rive. Ah, ok. Sa ka rive. Oh. Ou soti plato, plato, mawon konsa. Epi tou, sa w gen ou sansib pou ti Josline konsa? Sa w gen ou sansib pou ti Josline konsa? Jan w sansib pou sè w la, ou pap sansib pou li konsa tou non. Ou gen lè m pa bezwen di, ou pa ka vin klè. Non, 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 ou mèt pale. Kòman sa? Ey, bon bagay non. Chèf fò di ke se mari pou ou. Yo gen se mari tout bagay men. Ki tout bagay? N ap pale plis nou lòt jou. Li fè ti ap pase plis. Yo, ou gen son w ap montre konsa men. Sa w vle di m pa la? Sa w vle di m pa la? Paske mwen sansib pou ti Jocelyne. Kisa w bezwen fè di la menm? Pa di m sa m panse a se sa non. Man sa w sa se sa w di a e sa. Se sa w vle menm. Menm kwè se sa li ye tou. Repete la bouch pito. Repete la bouch pito. Ou pa ka di m? Ou pè? Di m kisa li ye. Hey, hey! Nèg sa m pral pè a menm. Koman w vle di m lè w renmen ti Jocelyne? Lot sè nan m genlè pral bal yon lò konsa wi. Kisa? An? M nan kay la, June nan kay la ou renmen ti Jocelyne, e mwen menm sa li pa fanm li ye, sa June ye pa fanm li ye tou? Kès wè pou sa mwen Men, ou pèmèt anpil. Mwen ou bay kalòt sa. Ou pèmèt anpil. Ou renmen ti Jocelyne, e mwen menm e June ki nan kay la. Pa fè m bagay konsa tande. Wè, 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 m ka met ti Jocelyne deyò. Kisa? Nan kay lan. Ou ta met l deyò. Bon, sa m manke? June nan kay la, ti Jocelyne, m nan kay la, ti Jocelyne ou renmen? Yo, ou gon bote men, fò di bote a pa vo anyen non men. Ou pa ka men, ou pa ka konsa non pèlen men. An di. Kòm pèlen? Ou pa twò fò ke pèlen anpil men. Sa w ko wè la? Wè pou m prè pou m fè tou. M pa pè pyès moun. Wè ti Jocelyne, m prè pou m mete li deyò. Genlè pas wè bag nan men w, genlè pas mwen kenbe bag nan dwèt ou. Bag nan dwèt ou. Ebyen, si m te la tou. Veye w. Petèt pa t marye avè w. Sa m gen pa ka marye avè m, veye w. Yon ti pye lejè tankou. Veye w. Epi wè ti Jocelyne. Ey, madanm, m pa te fanm mwen mande. M la sou to kay telefòn mwen an, gade, gade sa sou telefòn mwen an, gade. Men telefòn yo. Veye w. Veye w a, tande. Epi, fon ti kite m la pou kont mwen la. La, sa, kay sa mari m ki peye l. Fon leve kite m la pou kont mwen, mesye. Veye w avè m. Mwen menm, m p ap pèdi pou pyès moun. Ey. Mwen di w sa. Fè sa yo, ey, yo, wè kalòt sou bay la men, epi tè pou bay tande men. Pi tè pou bay. Paske non leve men sou fi. M ta fè kay. Manti! Manti. Ap di figi dam nan. Ou byen love. E pou konsa men. Hey! Yo pou konsa w plen men. Tande. Yo, m ap pot Peter plent pou tande. Ban m rele Peter. Hey! Frè. Fè respè w tande! Yo, vin lakay la men, mezanmi. Kareman. Kounya, sa l vle di m la, lè mwen ti Jocelyne, e mwen menm ki nan kay la, e June ki nan kay la. An verite m ap met ti Jocelyne deyò. Timoun nan mòn sa. M te gentan konnen ti Jocelyne, wi! Manman l benyen avèk vye beny voye ban mwen. Pou l vin pran chans mwen. Oh oh! Ti Jocelyne, se ou se mwen tou. M tou antre m p ap sòti ankò. Ou konnen m Daïsha? Ouh, pa zanmi m ye tou. Kote m zanmi w lan? M pa renmen sa dèyè sa te pase a, pa aksidan l te pase. Ou bliye sa w te fè? M pa renmen ti gason an. Antanke bon zanmi m konsa m rele l epi ou pa menm, moun nan pa menm tann li pou l pale avè w, ou gentan pase pye w sou li. M pa renmen l. Nou pa vle wè, nou pa vle wè yès, nou pa vle wè dola. Slogan sa fèk vini? Ah, sa se slogan cheri. Slogan mwen Maliciana ki cho nan moun. E vre. Pour ton information, ma petite pèse d'amour, se Ti Jocelyne li renmen. Li pa renmen youn nan nou. Dayè li ban m yon chèk, li ban m yon chèk pou m ka siyen, pou m ka al pran kòb pou Ti Jocelyne. Tande, pou m achte pou Ti. Lè w vin nan kay la, w p ap ka fè stil sou nan kay la paske l ap pi bèl pase w. E vre? Wi. Ok. M konnen w a di li sa nan sa? Non, non, m pa konn pou sa cheri. Nou byen? M ale. Ok, kòkòt. Gad lè l non. An fout gaye koze.